Bonjou bonswa tout moun e byenveni sou chanèl la. Mardi 24 mas la bay anpil moun gwo kè kase sou rezo sosyo yo depi anons lanmò yon chinwa swit a maladi yo rele antaviris la. Pandan ke kowona li menm lap kontinye ravaje moun seryezman. Donk kisa antaviris la ye pou moun panike konsa? An atandan abòne kounya sou chanèl la pou makaya kapab jwenn ou pou baw tout enfòmasyon ki nesesè, enfòmasyon ke sèl sou makaya ke wap jwenn li. Ale abòne, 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 abòne kounya pouw kapab youn nan fanatik ki sipè branche makaya yo. Rapidman, koze antaviris la tounen prensipal preyokipasyon moun sou Twitter, Instagram, WhatsApp ak lòt rezo yo depi anons lanmò yon chinwa ak kontaminasyon 32 lòt moun nan yon bis. Kisa antaviris la ye e kijan nou kapab pran li? Selon Sant pou Kontwole ak Fè Prevansyon Katastwòf, CDC, antaviris la se yon enfeksyon prensipalman ke rat ak sourit transmèt e sa kapab pwovoke kay moun plizyè twoub maladi, tankou li ka atake poumon w, li ba w gwo fyèv ki ka atake ren w, e viris la ou trape li sèlman, m byen di sèlman lè w touche zye w, nen w, bouch, si tout fwa ou sot touche kaka bèt sa yo, pipi yo oswa nich yo. Oubyen tou kapab pran li nan pousyè ki gen ladan yo, engredyan ke bèt sa yo, yo jete swa kaka yo, pipi yo, si pousyè sa yo gen ekskreman bèt sa yo tou, yo kapab enfekte w. Premye sentom antaviris la se fyèv, tèt fè mal, doulè nan zo, doulè nan pwatrin, gwo tèt vire, frison ak pwoblèm abdomino, e pasyan ki enfekte pa sendwom sa a kapab gen vomisman ak dyare tou. Men pou evite gwo kè kase sa k ap pase atravè lemonn semèn sa a, Li Li ki se yon anbasadè peyi Lachin rasire tout moun pou li di yo pa panike, bagay sa a pa ni yon nouvo viris ni yon fleyo. Posiblite pou transmisyon maladi sa de moun a moun li lajman ekate. Epi tout vaksen kont viris sa li egziste deja. Donk mezanmi sispann fè kè nou sote, pa mete chay sou deja nou deja ap viv nan yon kowona deja, pa mete chay lòt maladi sou nou. A maladi antaviris la moun pa ka bay moun li, ou sèlman kapab pran li jan nou di a nan twalèt ke rat ak sourit sa kapab depoze. Nou konnen trè souvan rat depoze nan manje, tout kote nan kwen nou konnen ke rat kapab jete ekskreman yo a si men nou touche avè l. Donk lè nou pral gen kontak, lè men nou pral gen kontak avèk zye nou, bouch nou, tout sa yo, donk nou kapab atrape li e li pa an Ayiti. Donk fè kè nou poze. Nou deja nan yon strès kowonaviris, donk retire chay antaviris la sou tèt nou, pa gen bagay sa, pap genyen l. Relax mezanmi, lave men nou pou nou pa pran nan kowona, pran anpil prekosyon se sa yo vrèman ki mèt ka panse a, pran anpil prekosyon semèn sa yo se moman enfektasyon maladi kowonaviris la, rete lakay nou, poze nou, tèt frèt, lave men nou, lave men nou, lave men nou tanzantan, lave men nou fòk nou pa janm bliye fè sa, evite tout kontak zye, bouch, orèy, evite tout kontak sa yo pou nou pa trape kowonaviris la. Rete lakay nou poze, se pa moman pou n al wè moun, se pa moman tou pou moun vin wè nou. Fè tèt nou frèt, poze nou, jere kowonaviris la, bliye bagay yo rele antaviris la.